Bloke l pou mwen. Sa vle di la, yo fè kay la pa ti chanm, ti chanm, ti chanm, ti chanm. Avan yo resi rive pou yo gen yon gwo kay. Lè nan 24 è, oubyen nan yon joune, moun nan pèdi tout sa l te gen anndan kay la, lavi l echwe. Gen de se de moun nan, li travay pandan 25 an pou l fè yon kay mete nan Pòtoprens. Nan yon sèl jou, yo fè l kite zòn nan. Ou pa konn ki twoma sa kite nan memwa moun nan. Jounen jodi a la pou vin di l, padone non. Padone non moun ki fè w tout aksyon sa yo. Moun nan pèdi 3, 4, 5, 6 pitit. Nou di l padone non. Lè konsa w, li santi l ensilte. Ou di l padone, l ap di w padone. Sa vle di, lè w di padone a, kite moun yo la, kite yo vivan. Ou sanlè di leta pa fè yo anyen. A ki kè nou genyen, ki konsyans nou, pou n ap vin di fò nou fè Wanda te fè l, Wanda te fè l la, aprè sa yo te mete yo nan prizon? Wanda di yo konsa, vin mande la, vin mande, vin si yo bezwen lapè, remèt zam, aprè sa yo te fout yo nan prizon. Aprè sa yo te fout yo nan prizon, Wanda pat ret gade yo, yo te pini yo. Se prè de 1 milyon moun bandi yo te tiye nan Wanda. Prizon. E pa kòmsi yo te ret gade yo. El Salvador pa ret gade yo. L arete yo, l fout yo nan prizon. Ok? Ou tande sa nou di nou? Jounen jodi a tou, kè m fè m mal pou nou e mwen wont pou m wè nou menm tou nou nan eta sa a pou n ap asosye nou avèk bandi sa yo, banliyeza sa yo. Tankou m di nou, se pou nou chak te gon moun nou k te mouri. Se pou nou chak te gon sèkèy ki te antre lakay nou. Se pou nou chak te gon fanmi nou ki te sòti li pa antre. Se pou nou chak nou te tonbe sou yon videyo yon fanmi nou y ap fout dife sou li. Se pou nou chak te gon moun yo te kidnape nan fanmi nou. Se pou nou chak lè sa nou t ap konn doulè. Se pou nou chak te gon kay oubyen yon byen yo te fout nou deyò ladan l ann Ayiti. Lè sa a, se pou nou te gen manman nou oubyen papa nou oubyen yon sè frè nou ki disparèt, yo mande nou milyon 20 pou yo lage l. Lè nou fin bay kòb la, y al lage l sou pil fatra pou nou, pou nou fè antèman an. Gen de lè yo disparèt li. Se pou nou te leve, nou wè yon boukan dife yon kote, lè n al gade se sandal frè nou an oubyen sè nou an ki fè nou rekonèt se rès kadav la k nan dife a. Se pou nou chak te gen yon fanmi nou ki te polisye ki t ap pwoteje, sèvi yo voye an misyon, yo ba l yon bal li pa antre lakay li. Se pou nou chak te gen yon frè nou ki t al lekòl oubyen ki t al travay, yo te tiye l nan lari Pòtoprens. Se pou nou chak te gen yon kay manman nou ak papa nou te fè 35 an, 25 an pou l konstwi, yo mete l deyò nan 1 jou, 1 nwi. Se pou nou chak ki nan peyi a la, te gen yon bagay ki te rive nou pou nou te konn sa k rele konsyans. Paske m sispèk ann Ayiti, toutotan yon bagay pa touche nou pèsonèlman, nou pa konn doulè moun ki sibi de sa. Pwoblèm doktè pa pwoblèm enfimyè, pwoblèm enfimyè pa pwoblèm ti machann, pwoblèm ti machann pa pwoblèm avoka, pwoblèm avoka pa pwoblèm medsen, pwoblèm medsen pa pwoblèm etidyan, pwoblèm etidyan pa pwoblèm moun anwo, pwoblèm moun anwo pa pwoblèm moun anba. Chak katye jounen jodi a la gon moun ki kite l, gon terè. Gen moun ki te alèz ki te konn dòmi nan chanm ni, jounen jodi a la l ap dòmi devan galri kay yon moun. Jounen jodi a la se yon vwazinaj ki ba l yon ti kote. Gen moun se mezi avèk yon pakèt rad li sove li kite lakay li.